Yon demwazèl ki te mouri epi antere depi 2 zan retounen lakay li vivan. Wi sa pase jodi a nan komin Rankit nan depatman Nò peyi Dayiti. Se yon istwa tou senpleman surréaliste men ki pa inedit puiske anpil Ayisyen souvan tande pale de istwa konsa oubyen viv de istwa konsa, de moun ki te mouri men ki retounen lakay yo vivan apre yon sèten tan. Fwa sa a se 2 zan. Nou pral pèmèt ou gade yon videyo ki tourne nan komin Rankit kote manman demwazèl sa a avèk demwazèl la bò kote l ap rakonte an detay kòman sa pase. Wi, li te mouri sa genyen 2 zan, li te antere epi a la surprise générale paran l, fanmi l wè l retounen nan kay la jodi a. M pa bezwen esplike nou ki chòk, kòman moun yo santi yo, ann al gade. Mesye, nou lan Bawsi, lan komin Laviktwa, Rankit. E la, nou kay yon madam ki gen yon pitit fi li ki mouri, li antere l depi 2 zan. E yè swa, pitit fi a parèt lakay li vin wè l aprè 2 zan li te antere l. E nou, men pitit la, epi men manman an. Manman an, l ap bay esplikasyon. Madam, èske pitit ou a te mouri vre, li te antere depi 2 zan? Li te mouri bwa dòm. Li pa fè ki te 2 zan, men ak de nesans. Men ak de nesans. Wi. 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 Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou. Konbyen fwa li te fè lopital? Li te mouri. Li te mouri? Wi, kounye a la, li gen konbyen tan deyò? Ou te antere li? Wi, l antere bwa dòm. Ki dat ou te antere li? M pa sonje, paske li gen bon ti tan deyò. M pa gen tan. Sèl ti timoun yo te la, se pa ti. Sa se ak de nesans li. Bon, yè aprèmidi, sa vle di, li te ansanm ak yon madanm, madanm nan mande kote l soti. Li di li sot Bawon. Kounye a, pandan li di sot Bawon, epi m di, ebyen, men m wè grangou l ap baye. Li pran yon fèy zoranj ak yon fèy langachat, yon fèy fo baze, m ba biranj, gaz irann gaz. Epi m kouri, m pran 100 goud nan moustiktè a pou m ba yon ti dlo. Epi m di, Men se pitit ou? Wi. Nancy rele, men li pa t renmen non Nancy a. Lè yo rele Nancy, y ap anmède, y ap di manbo si. Li di pa p renmen non, li rele, li ba yon lòt non, Wideline. Kounye a, li gon pitit ki gon pitit ankò. Dezyèm nan, li rele Isis, pitit la rele Elisline. M gon lòt pitit la, nan mache ti vin jòn. Bon, li parèt. Li di se li menm, men ou te pè lè ou te fè kwè ansanm avèk li. Men kilè bagay sa fèt? Depi lè l mouri. Depi kilè l mouri. Si nou te ka fè pèp a fè osi. Men tann mwen, tann mwen, tann mwen manman. Mwen bezwen konprann. Èske sa a se te pyès pitit ou a? Non men. Se plizyè, yon konsa, sa epi yon te rete sa se. Alò, foto sa m ap gade la, foto sa m ap gade la, se foto lè li menm li te nòmal. Li te gon foto ki te pi vye. Yo sezi nan men, lè li pa t malad menm sa se lè li te fin Sa la li menm sa se pyès li, pa vre? Wi, pyès li. Tann mwen non manman, tann mwen non mezanmi, mezanmi tann mwen. Tande non manman, sa se pitit ou, pa vre? Konbyen tan? Men gon kesyon m ap poze w manman. Ki kote nou ye la? Nan Rankit, nan Rankit, sa vle di yon bò Rankit, yon bò lavil. Yon bò Rankit, yon bò lavil. Wi, kote nou ye la, nan Rankit nou ye. Nou nan Rankit la. Bon, ban m di pawòl. Depi kilè pitit ou a mouri? Èske w te fè antèman l? Wi, m te fè antèman l, yo bay sèkèy, yo tere l, bwa dòm. Ok. Men sa vle di. Bonjou manman, kòman w rele? Yon videyo Konn Plis TV ke nou remèsye pou ki pataje l e ke nou bay kredi total pou videyo sa a. Franchman, m pa menm ka eseye imajine kòman m t ap santi m. M pa, nou menm n a kite kòmantè nou, men se yon istwa vrèman tòdi, se etranj, nou gentan kòm Ayisyen, nou ka gentan imajine ke, jan n renmen di li, se te yon moun ke yo te zonbifye. Donk se pa t yon moun ki te mouri reyèlman. Nou tande istwa sa yo souvan, zonbifikasyon, moun yo sanse mouri, antouka yo aleta mò, yo mete yo nan mòg, e pa la swit antèman chante, epi nan lasware, genyen yon gwoup moun ki ale pran zonbi a, fè l travay, m pa konnen si se sa k rive nan ka sa a, men jeneralman, lè istwa sa yo pwodui, se sa k konn pase. Mwen menm, se pa yon domèn ke mwen m konn anpil bagay ladan li, a la verite m konn trè pe, sinon ke tankou anpil nan nou, mwen abitye tande. Donk, se vrèman etranj, se, men, anfèt, se, jan m di l la, li pa inedi. Donk, anpil emosyon, pafwa paran yo konn kouri kite moun nan, e imajine w kòman ou pral abitye reviv oubyen viv avèk yon moun ke w fè 2 zan ou pa wè, ou konnen ki antere, epi finalman li te an vi. Donk se yon sitiyasyon trè konplèks ki pafwa ta menm mande asistans psikolojik, piske mwen imajine ke moun sa a petèt ke li pa a leta nòmal ankò. Jeneralman, ka n konn wè yo, moun nan konn yon ti jan, e tankou, paske pa bliye ke moun nan te a leta mò, e fakilte psikomotris moun nan, e fakilte entelijans li, gon pakèt bagay ki konn diminye apre sa. E li p ap janm retounen menm jan l te ye ankò. Jeneralman, e sa m konn tande ki rive nan de ka. Donk, nan ka sa a, sa k pral pase, men franchman, se tris an menm tan. Men tou, m kapab imajine ke anpil paran moun sa yo, kòman yo pral reyaji, genyen ki pral kontan, genyen ki pral santi yo mal alèz, piske nòmalman an Ayiti yo pale de zonbi nan ka sa a, lè moun nan retounen yo pa pale de yon moun ankò, yo di se yon zonbi ke li ye. Donk vwala, se etranj. Mèsi pou atansyon nou. Kite kòmantè nou, kite sijesyon nou, di sa nou panse sou sitiyasyon sa a ki pase nan komin Rankit, nan nò peyi Dayiti, pa twò lwen Kap Ayisyen. A trè byento sou paj Midi Pierre Richard epi chanèl Pierre Richard Midi e sou YouTube. Babay. Mesye, nou lan Bawsi, lan komin Laviktwa, Rankit. E la, nou kay yon madam ki gen yon pitit fi li ki mouri, li antere l depi 2 zan. E yè swa, pitit fi a parèt lakay li vin wè l aprè 2 zan li te antere l. E nou, men pitit la, epi men manman an. Manman an, l ap bay esplikasyon. Madam, èske pitit ou a te mouri vre, li te antere depi 2 zan? Wi, te mouri bwa dòm. Li pa fè ki te 2 zan, men ak de nesans. Men ak de nesans. Wi. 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 Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou. Konbyen fwa li te fè lopital? Li te mouri. Li te mouri? Wi, kounye a la gen konbyen tan deyò? Ou te antere li? Wi, antere l adan. Ki dat ou te antere li? M pa sonje, paske li gen bon ti tan deyò. M pa gen tan. Sèl ti timoun yo te la. Sa se ak de nesans li. Bon, yè aprèmidi, sa vle di, li te ansanm ak yon madanm, madanm nan mande kote l soti. Li di l sot Bawon. Kounye a, pandan li di sot Bawon, epi m di, men m wè grangou l ap bay. M pran yon fèy zoranj ak yon fèy langachat, yon fèy fo baze, m ba biranj, gazirann gaz. Epi m kouri, m pran 100 goud nan mousilè a, m ba yon ti dlo. Epi m di, Men se pitit ou? Wi. Nancy rele, men li pa t renmen non Nancy a. Lè yo rele Nancy, y ap anmède, y ap di manbo si. Li di pa p renmen non, li rele, li ba yon lòt non, Wideline. Kounye a, li gon pitit ki fon pitit ankò. Dezyèm li rele Iris, pitit la rele Elisline. M gon lòt pitit la nan machin ti fi jòn. Bon, li parèt. Li di se li menm, men ou te pè lè w te fè kwè ansanm avèk li. Men kilè bagay sa fèt? Depi lè l mouri. Depi kilè l mouri? Si nou te ka fè pèp a fè osi. Men tann mwen, tann mwen, tann mwen manman. Mwen bezwen konprann. Èske sa a se te pyès pitit ou a? Non men. Se plizyè yon konsa, sa epi yon te rete sa se bon. Alò, foto sa m ap gade la, foto sa m ap gade la, se foto lè li menm li te nòmal. Li te gon foto ki te pi vye. Yo sezi nan men, lè li pa t malad men sa se lè Sa la li menm sa se pyès li, pa vre? Wi, pyès li. Tann mwen non manman, tann mwen non mezanmi, mezanmi tann mwen. Tande non manman, sa se pitit ou, pa vre? Konbyen tan men gon kesyon m ap poze w manman. Ki kote nou ye la? Nan Rankit, nan Rankit, sa vle di yon bò Rankit, yon bò Labouyi. Yon bò Rankit, yon bò Labouyi. Kote nou ye la, nan Rankit nou ye. Nou nan Rankit la. Bon, ban m ti pawòl. Depi kilè pitit ou a mouri, èske w te fè antèman l? Wi, m te fè antèman l, yo bay sèkèy, yo tere l, madanm. Ok. Men sa vle di. Bonjou manman, kòman w rele?